Bonjou, bonswa tout moun. Sa va depann de lè w ap gade videyo sa. Ti videyo sa m fè l pou m pale avèk an pwomosyon m yo. Sa vle di nèg m te lekòl ansanm avè yo. De preparatwa jiska la inivèsite. M ap pale avèk tout pwomosyon sa yo. Mesye! M ap gade vre, pa gen edikasyon non an Ayiti. Pa gen edikasyon. Pou kounye a menm. Jodi a menm, sou Facebook, m ap tande yon jenòm, yon jèn ayisyen, ki fè yon videyo kote ke misye ap viv Chili. Videyo ke misye fè a, misye montre ke e se pa sèl Ayiti, nan videyo a, misye di konsa ke se pa sèl Ayiti, y ap di w gen kawotchou k ap boule, y ap di w gen dechoukay, ban m montre nou, ban m montre nou, ban m montre nou e ki dega k ap fèt Chili, ban m montre nou ki dega k ap fèt Ozetazini, moun k ap pede pale Ayiti mal yo, moun ki rayi Ayiti yo, e ki panse se sèl Ayiti ki gen vye bagay. Ban m montre nou, ban m montre nou. Men lè m ap gade jèn sa a, m wè se yon jèn, li pèd sa yo rele kolòn vètebral. M wè jèn sa a, se yon jèn ki manke anpil nan sèvo l. M te gade misye trè ba paske se pa fòt mwen. Se fason ke misye prezante a. Mwen menm pèsonèlman, kèlkeswa moun nan, kit ou fou, kit ou pa t fou, mwen pa t ap janm konpare Ayiti avèk kèlkeswa peyi a. Paske Ayiti ou wè la, se yon peyi, olye pou l fè avan, se aryè ke li fè. E mwen menm m gen lenpresyon ke si yon moun ap pede pale de Ayiti, se paske l renmen Ayiti ki fè l ap pale de li. E menm jan lè w gen yon pitit ou, ou wè pitit sa a pa sousye de lavi, ke w ap pale de li, w ap joure l pou l aprann lekòl, w ap joure l pou l aprann yon bagay, ebyen se paske w renmen timoun sa a. Men kèlkeswa moun, soti sou mwen menm rive sou yon lòt k ap pale de Ayiti, se paske yo renmen Ayiti. Se paske yo ta renmen ke pou Ayiti chanje. Se paske yo ta renmen ke menm lè yo menm yo mouri, pou pitit yo, mizè ke yo menm yo rankontre nan peyi Dayiti, pou pitit yo pa rankontre l. Se pou sa ke y ap goumen. Men ou menm jenòm ki fè videyo sa, ou panse se rayi yo rayi Ayiti? Non, yo pa rayi Ayiti. Paske gen yon bagay pou m byen di w, e peyi sa yo k ap kraze, k ap brize an, asavwa de Chili, asavwa de Etazini, yo pa ka menm jan ansanm avèk Ayiti, paske jodi an yo kraze, demen si Dye vle y ap rekonstwi byen rapid. Y ap rekonstwi. Ayiti valè kraze nou kraze, yo pa janm rekonstwi. Bon, pou prèv, se palè a. Ou konn depi tann dat palè a kraze? Èske yo janm pale de li? Èske yo janm mete men ladan? Men non menn. Kèt menn. M vin twouve jèn ayisyen, nasyon jenerasyon sa menm, m pa konnen si se move lavi ou di mwens ke m pa konnen si se sousi lavi an ke ki ale ansanm avèk sèvo jèn ayisyen yo, yo reflechi mal. Yo reflechi trè mal. Sa fè m mal anpil paske m wè jenès la fin ale. Jenès la, olye ke yo aprann bon bagay, se vye bagay y ap aprann. Ebyen, antouka frè m, ou menm ki te fè videyo sa, m ta byen renmen ke w tonbe sou videyo m nan, pou m di w konsa ke pa janm, menm lè nan dòmi, Menm lè w nan dòmi, ekskize m, menm lè w nan dòmi, pa janm konpare Ayiti ak kèlkeswa peyi an, baz. Paske Ayiti pa fèt pou konpare l avèk kèlkeswa peyi, fanmi. Pa fè sa, tande. Paske pa al gade si sou lòt peyi ki ap kraze, k ap brize. Yo menm, y ap rekonstwi ankò. E pa konpare Chili ansanm avèk Ayiti tou. Kote w fè videyo a, se si ke m konnen w ap viv Chili. Pa fè sa zanmi m, paske Chili pa menm jan ansanm avèk Ayiti. Ou pa wè sa k te fèt an desanm pase a? Kote ke Chilyen te kraze, te brize. Ebyen, pandan m ap pale avè w la la, ou pa wè tout bagay gentan refèt, gentan refèt nòmal? N ap pale pou tou tren yo, n ap pale pou gwo magazen yo te brile yo. Ou pa wè distans m ap pale avè w la la, li poko menm 1 an poko menm rive menm jan gouvènman an gentan fè tout bagay. Men ou menm ki ap pale de Ayiti an, frè m. Men palè w la atè a la wi. Palè w la atè a, yo poko met men ladan. E se pa sèl palè w la chaje lòt bagay ki atè a yo poko met men ladan. Bon, antouka, kòm m wè lajenès sa, se ale yo prale tou, peyi a prale ansanm avèk sèvo yo, pa gen edikasyon. Paske m ap sonje alepòk pou yon nèg pase lan reto, pou pase lan filo, fò ponyèt ou bon, fò je w bon, e fò memwa w bon. Men kounye a, bagay yo fin ale, bagay yo ale nèt. Pou yon jèn ap pral konpare Ayiti lan nivo l ye la, yon peyi 2020 an la, yo klase l kòm peyi ki pi pòv dan le mond antye. Pou kounye a la, pou w di ke w ap konpare Ayiti ansanm avèk lòt peyi. Ebyen, menm jan an tou frè m, ou te ka konpare, ou te ka menm, konparezon sa w fè a, e menm jan an tou, ou te gen dwa gen pitit ou ki vòlè epi lapolis vin arete l. Ou di non, pitit mwen pa vòlè. Malgre w wè prèv, ou di non, pitit ou pa vòlè. E menm jan an wi. Si w wè Ayiti pa bon, ou pa gen rezon menn pou ap konpare Ayiti avèk lòt peyi. Baz, lè konsa ou ankouraje Ayiti lan medyokrite. Ou ankouraje Ayiti pou l pa fè efò. Paske m ap di nou sa, pa panse ke lè n ap viv lan peyi ki pa peyi nou, nou panse nou fin arive. Non. Gen dwa gen yon kout gidon ki fèt e lan peyi w al viv, baz. Men lè w ankouraje medyokrite lan peyi w, w ap fè moun yo pa fè efò menm. Bay bagay la jan l ye, frè. Bon, antouka zanmi m, petèt chak moun nan lavi konesans yo mezire. Ok. Petèt se gen dwa e la konesans ou rive, men pa repete bagay sa sou moun. Ok? Tchaw.